Well Connected Musical. Black boy, nan ba yo, yeah, nan ba yo, MCC, nan ba yo, yeah, nan ba yo, yo pa gen plan. Sa w fè la deja? Oh, bonswa matant. Bonswa Sébastien. Bon, kounye a w parèt? Wi, kounye a m parèt. Enben, men zòd ou. Sa w fè? Paske m pral sòti la. Bon, matant, kounye a, m apèn sot lave veso yo la, epi m gen anpil bagay m fè la. Enben wi, fò w fè bagay, enben mwen kay la poko pwòp. Se sa k fè m mande w sa w fè la menm. Gade, piti 3 dezòd, en. Non, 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 avè w. Ou pa konprann. Mwen menm, m ap peye kay, m ap peye kay byen chè pou w dòmi, pa vre? M ap ba w manje, epi w pa ka gade yon timoun pou mwen? Menm ou gen de chwa, ou gen de chwa. Matant, gade, si w bezwen m peye kay la tou, chache travay mete. Kòman m pral chache travay mete w la? Yo di w, sa w di m ye isi? M mete chak jou mwen. Èske w gen pyès, Sébastien? Èske w gen pyès? Dezòd la se sa m pa konnen. Pa trete timoun mwen dezòd, Sébastien. Wow, kòmanse twòp pou mwen, m p ap ka kenbe w, m p ap ka sipòte w, m p ap ka sipòte w, m p ap ka sipòte w, m p ap, kòman m pral chache travay mete w la? Ak kisa? Ou gen pyès? Aben, bon, se ou k pou chache pyès la pou mwen. Kòman m pral chache pyès pou ou a? Enben, ki ankourajman w ban mwen la? Ki ankourajman w ban mwen la? W ap gade yon timoun pou mwen, w ap fè yon travay nan kay pou mwen, men m rele w kounye a pou al achte yon kotèks pou mwen, tande sa w gentan ap di m. Men matant, men matant, chak jou, kotèks tou matant. A mwen, m pa nan bagay kotèks la tou non matant. W ap deyò, Sébastien Jean, nan fason w ap pale a la w ap deyò, paske m p ap ka sipòte w. M p ap ka sipòte w, ou mèt ale, ou mèt ale. Non, mwen menm m bezwen travay. Ou mèt ale. Kòman w pral jwenn travay lan la? Ou gen pyès? W ap tann mwen gen lajan pou m fè pyès ou konsa w ap travay. Ban m gade timoun. Kòman menm? Konprann non, se kay pou mwen, veso pou mwen, tout bagay pou mwen. Kisa w vle fè ankò? Leve, chita, manje, bwè? Bagay mwen pou fè tou. Enben kiyès pou ki fè yo? Poukisa m peye kay mete yo? Mwen menm non, m pa kapab, mwen m pa kapab. Gad jan timoun nan gentan byen konn avè w. Gade, ou wè sa l ap fè m toujou? Al regle afè w. Wè la, m tou di w sa. Depi w soti, mwen m ap soti avè l tou. E vre? Se pa piga m jwenn ou nan lari avèk pitit mwen non, oke? Piga m jwenn ou nan lari, se pa se al regle afè w, oke? Epi piga m jwenn ou nan lari ak pitit mwen. Sa k pase menm? E pa m pa janm wè w. Poze wi. Depi lè m te fin pale a, m pa janm wè w. Ah, ou konnen. N ap swiv. Ki mirak? Ban m nouvèl zanmi w lan menm. Sa k pase? Zanmi an? Zanmi an, pitit. Ou sonje m t ap pale w de ti patnè a li renmen, li renmen depi yo te Ayiti, bagay, yo te zanmi, yo t ap bagay la. Ou sonje lè m t ap pale w de li an? Wi, m sonje. Ok, pitit. M pa renmen ti gason an pou li, pitit. M pa renmen ti gason an pou li menm pou yon segonn. Men m gon zanmi m. M gon zanmi m ki renmen ti dam nan byen renmen. Sa w di m la, zanmi w? Wi, yon zanmi m e li m ap fè renmen avè l. M ap bat pou m kraze relasyon li menm ak Eryèl. Oh, fè l renmen, fè l renmen l. Jan m bezwen nèg sa pitit m pa konn kilè pou m ta tann pou m ta kwaze avè l. Jan m bezwen nèg sa, fè l renmen avè l. Pitit genlè se plan sa m ap fè. N ap ba l pawòl, oswa fè w ap ba l pawòl? Wi, m ap ba l pawòl, m ap fè l renmen avèk lòt ti gason, m ap ba l pawòl, m ap tèlman. Jodi a m gen randevou a fanm nan. Ou sonje m te di w fò m wè a fanm lan menm. Ah, ok, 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 ok. Ah, jodi a menm ou gen randevou ansanm avè l? Yeah, yeah, paske li di m, lè fini li gen kòkòday li a menm ki rele Jina a, ti dam ki pa vle wè m nan. Sa k ap ba l pwoblèm nan. Eh, ban m di w. Pandan l ap vini a manzè konsa menm, wè, m te di w m ap fè w wè avè l, m panse l t ap vini pou kò l. Sa w bezwen men? Sa w bezwen pou m jere manzè pou jis ou ka jwenn libète pou w pale? Ah, deja monchè, kounye a si ou vin avèk lòt Marianne, m avèk Jina, l ap plis fasil. Li te pandan m avèk Jina, w ap pran Marianne ou ekate w avè l pou l ka pa enpesche pase ti dam sa pa vle. Avèk Kerry. Bon, m pa konnen, paske ou konnen, so, m gen yon bagay m pral dèyè pi devan an, m pa konnen si m ap rankontre avè l, men kanmenm jodi a fò m rankontre avè l. Ebyen, jodi a la nou ka kontre avèk. Menm dòmi m pa ka dòmi non. Ah, pitit. M pa ka dòmi, m tèlman ap panse avèk nèg sa ou menm, anfen, anfen. Ebyen, pitit. Kòmsi m te wè l deja. Ebyen, pitit, nou p ap rete non. Bay pawòl, bay Jina pawòl, paske m konnen depi w ba l pawòl, li ka kwè w. Ebyen, ok cheri, m ap fè la, tande. N ap rankontre pita, ta? Dakò. Dakò, madanm. Ah, paske ban m di w menm, epi m bezwen travay. W ap fè travay la, brother m, e frè m ou ye. Èske w konprann? Yeah, man. Paske, m kòmanse. Tande koupe pawòl ou. M pa renmen lè m nan kay la e ou k ap peye tout bil yo, e ou k ap peye bil yo. Bon, sa va, monchè. Bon, m nan peyi a. Bon, se vini ou vin sou mwen. Se tou nòmal pou m ba w sèvis. Èske w konprann? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si toutfwa yon jou tou, yo ta voye m ale nan travay mwen, se ou k ap travay. Deja. Se tou nòmal, se pou ede m nòmalman. Èske w konprann? Pou afè travay la, m gentan regle yon pakèt seri de pakou jis pou ka retwouve travay la. Pou m byen di w, ban m di w, ou wè fanm sa yo, si nou chak gen yonn nan fanm sa yo, n ap jere baz. Pou nou toulède ap travay yo, nou pral byen pase nou. Monchè, nou pral byen pase. Pou afè fanm, kòm m pako wè fanm lan, èske w konprann? Yeah. Kòm. Yo, mwen anfòm anpil, m p ap ba w manti. Mwen anfòm. An palan de Marianne nan. Marianne nan, si se li menm k ap ba w pwoblèm jis. Li pès! Li pès anpil, jwè. Pèsekisyon. Oh, zanmi. Manzè bay pwoblèm. Yeah, manzè ban m pwoblèm paske manzè anpeche m pale a Jina. Manzè, depi manzè konnen m pral wè Jina, e kòmsi m pa konn sa k pase l non, jan dwòl avè m. Jina? Humm. Kòman w ye? Lakay ou m prale wi. Mwen pa lage m nèt pitit. M lage w pitit. M pa lage w. Kòman sa? Ou konnen. M pa janm wè w. M la. Sa w regle menm? Anyen, ou konnen bagay yo deja. Ah. Bon. M pa la non, m pral lakay mwen. Oh, kote w pral la? M lakay ou m prale mwen, kote w nan wout, kote w prale? Kot Kerry m prale devan wi. Sa w pral fè kot Kerry la? M gen randevou avè l. Ou konnen, kèk jou m pa wè l. Yo men, dat ou mete m kanpe la men, lè a ap egzajere la man, fò m ale men. Men ou pa konn fanm pran tan men, fò yo abiye, fò yo makiye, fò yo sesi, fò yo sa. M sot travay, m fatige men, fò m al repoze. Sa w vle di la, w ap lage m nan won pou kont mwen? Non, m deja deyò, m oblije rete, men kòmsi moun yo ta dwe gentan vini. Animal nan mal, li nan mal nèt tande frè m. Salut. Ça va? Sa w gen Maria? Ou konnen. Poze. Sa k ap fèt, ou anfòm? Wi, se mwen menm, se Wad. Sa k ap fèt, ou anfòm? Ou konnen. Ok, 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 ok. Sa nou regle menm? Ah, ou konnen, nou anfòm wi la. Tout bagay ok? E sa m wè wi. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ok, ok. Li ap pale la, li di Jina, Jina. Yeah, Jina lontan ke m retwouve. Non, m te tande vwa a. M wè Jina jodi a. Ok, mwen menm tou m te tande vwa a epi. Ok, ok. Ebyen se enpòtan nou ka degaje nou. Ok. Maria, ki kò nou, ki kò nou konsa? Ah, ou konnen. Ou konnen, pa gen pwoblèm. Non, ou ka fè yon ti, ou ka fè yon ti kanpe la. Pa gen danje, m alèz kote m ye a. Ah, ok. M pa vle twò, konprann? Non, e pa sa Maria, nou pa gen pwoblèm. Maria, ou mèt vini, nou pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Non, ou ka fè yon ti kanpe la, ou ka fè yon ti kanpe la, ou konprann? Nou pa gen danje. Ah, ben ok, enben ok. Nou oblije. Non, okontrè, m te di l piga l fè menm sa l te fè avan an epi. Men sa m ap fè, m ap kite Wad dyaloge avèk Maria. Bon, jan m wè a la, m wè l ap fè kapris. Bon. Ou pa bezwen pè. On est bien obligé. Ou mèt al fè ti pale avè l. Ok, dakò. Ah, men pa gen pwoblèm. Ah, ben Wad al pa la. Ah, bon. De tout fason, Kerwin toujou ap pale, kòman w ti jan sere l. Epi depi lè m wè w rive la, bon, m wè w pa bay yon figi sa. E èske w ka di m ki pwoblèm ke nou genyen, ki mèt ki fè yon ti jan sere l konsa? Pa jis gen yon pwoblèm. Sèlman se konpòtman m sa. Men pa gen yon pwoblèm. M anvi w anpil. Mwen menm tou m te anvi wè w. Poukisa m soufri konsa pou m wè w? Paske m wè m pran twòp tan cheri. Gade nou wè depi tann dat sa, dat m ap di w pou nou wè ou pa janm gen tan. Ou konnen m pa gen tan. Wi men cheri, poukisa w pa ka kreye ti tan pou mwen? E la jodi a m kreye ti tan pou ou cheri. Pandan tout tan sa, m vle wè w, m vle wè w pi souvan, m te di w sa deja. Cheri m pa kapab ankò non. Apati de jodi a, sa fini. N ap wè chak 8 jou, chak 3 jou. M pa dakò 8 jou a, retire 8 jou a. Enben chak 3 jou. Ann di ke n ap wè chak apre w sot travay. Ah! M ap toujou dòmi lakay la? Bon, m pa ko ka di sa. Bon, pou m byen di w, ou se yon bèl timoun. Depi lè m wè w la, gentan gon ti je pou ou, what, m pa konprann. Pou la premyè fwa m wè yon moun. Kòman? M ta renmen pou w eksplike m sa w ap di m lan byen. Bon, pou m byen di w. M panse sa, si sa ta fèt, li t ap pi bon toujou. Baby, ban m di w, chak fwa n ap pale nan telefòn, chak fwa m ap di w, paske m ta renmen tounen dan le pase, mwen menm avè w. Paske, vrèman vre, nou chak fè yon wout ke lavi a pèmèt nou fè l e desten pèmèt nou rekwaze ankò. Men, si nou rekwaze, cheri, poukisa nou pa tounen nan menm kote nou te ye a? Paske sa k. Tout sa k pase yo p ap deranje m. Pou mwen, fò n tounen nan lepase, paske m pa sispann, m pa sispann panse avè w. Depi lè w pati an, ou toujou nan lide m, cheri. M pa, wè depi lè m kwaze avè w la, m pa rive wè lòt moun ke ou menm. Avè w m ta renmen fè vi m isi a. Avè w, cheri. Se ou menm m vle, paske ou gentan wè sa tou. Paske si desten mete nou sou menm chemen ankò, pandan nou sou menm chemen an, m pa wè yon rezon pandan m gentan konnen w deja e m t abitye avè w pou mwen m pral wè m pral pran yon lòt fi. Sa pa nan lide m. M pè, Kerry, m pè. Cheri poukisa w pè? Ban m di w, sa pa vle di ke si kè w te brize yon fwa, l ap brize yon dezyèm fwa. Hein baby? Sa pa vle di sa. Paske. Se pou la premyè fwa e m wè yon moun ke m renmen konsa. Kòman? Tandiske m pa t soti pou sa. Ou fè kwè m pou la premyè fwa epi w gentan renmen m? Non, m ka renmen w cheri. Non, enposib. Ki anpechman ki genyen? Enposib. Ou mèt fè yon ti kanpe la wi, mwen pral. Vin pale w, vin pale w cheri, vin pale w, vin pale w. Non, enposib. Sa pa ka fèt. Ou pa ka fè kwè m kounye a la epi w gentan renmen m. M ka toujou renmen w. Non, non. Non, ou pa ka renmen m paske w fè kwè m ou pa rekonèt mwen, mwen pa rekonèt ou. Epi. Cheri, piga w pè. Fon ti fèmen je w. Kòman mwen fèmen je a? Fon ti fèmen je w. China, ann ale. Ann ale paske sa se konbinezon m p ap pran l. M p ap pran tankou mesye sa ou mennen la avèk, m pa konnen, mennaj ou, m pa konnen tou Kerry w lan. Sa vle di se yon konbinezon ou fè l pou vin avè l pou mwen, pa vrèman? Non. W ap vin pale w menm. W ap vin pale w. Kòman sa? Se avè l ou vini pou mwen? W ap vin pale w menm, vin pale w. Se yon konplo l ye, yon konplo. Vin pale w. Non, sa se yon konplo Jina. Kòman sa? Non, ann ale, mwen ann ale. Bye bye Jina. Yo, sa w itil mwen la menn? M pa ka rele w pou vin jere yon fanm mwen, ou pa jènjan menn pou kite fanm lan sove nan men w pou vin deranje m menn. Pa pale konsa, pa pale konsa, pa pale konsa. Rezon ki fè w pa ka pale konsa, se w t ap swiv mouvman mwen. M pa bezwen ap swiv, e pa gason, e pa jènjan w ye menn. Kòman m pral kenbe moun lan? M pral kenbe l, li gen tèt li zanmi. Li gen tèt, kòman li gen tèt la? Yo, ou pa ka jere yon fanm? Èske w konn konvèsasyon m ansanm avè l? M pa bezwen konnen men fòk, ou pa t dwe kite l deranje m menn. Yo, ou gate, ou fòk ap. Sove l sove nan menm li vin fè sa l fè la zanmi. M te prèske bon wi men. Monchè, m p ap ba w manti. Kounye a la, e kòmsi retounen a zewo. Yon tifi Marianne sa fò fon jan avè l mwen, bòdèl domine m twòp zanmi. Monchè, tout fason m fè pou m jere sa. Men m ka jere sa aprè. Alò m p ap ba w manti. Zanmi. Koze al devan vin dèyè, m p ap ba w manti. M renmen fanm lan tou. Ou renmen l epi w pa ka jere. Yo, li dwòl men pa gen yon fanm ki pa gen pwen fèb non. Tout fason m pale ansanm avè l, li pale m de Kòman fè jodi a m kwaze ansanm avè l m ap di l m renmen l. Ou gentan di l ou renmen l? Kijan m pa di l m renmen l nan? Ou prese tou sa w gen ou prese konsa zanmi. Sa m gen m pa ka di l m renmen l nan? Oh! Ou gentan di l sa anben ou kraze wè si m pa bon a Jina sa yo sou kont ou l ye tande zanmi. Ebyen dyab la manje w paske si w di dyab bonjou l ap manje w pa di l bonjou. Anben la manje m baz men fanm sa baz fò m genyen l menm. Non fò w gen fòm monchè. Pataje sa fè. Hay pitit, m te di w n ap wè pita. M gen zen pou ou. E pa mwen. Ah pitit kòm m pa wè l. Ebyen cheri ann gade pitit. M pa fin renmen sa yo. Mwen menm tou m pa fin renmen sa yo tou. Ann ale, ann antre pi fon pou n wè kisa k genyen. M pa tèlman renmen yo. Pa tèlman. M pa konnen jan w wè sa men nenpòt lè m ap travay m ale mete frè m sa k genyen. Pa gen pwoblèm non. Yo youn sipòte lòt. Yeah. Salut. Salut. Kòman w ye? Bien, on se connaît? M te jis ap tcheke yon bagay la, epi mwen jis wè nou de a kanpe. Men, depi lè m ap vini an, m santi yon kòmsi prezans. Prezans ou. Valè, kòmsi prezans li nan ou menm. Tout moun sa k la. Oh, ban m prezante m. Non pa m se Mich. Mich Kerry. Sa se gran frè m. Antoulèka. Kote ou pral la menm? Non, m oblije kite non, paske se ou menm li wè la, li vin pou m pa bezwen la ankò mwen menm. Ok. Antoulèka, Mich, m se Wad. Dakò? Dakò, anchante Wad. Pa ale kite m non menm. Dakò. Bon, m la, m ap tann ou. Ok. Men, Mich, kisa k atire w nan mwen la? Bon, m pa konnen, ou konnen kòmsi tout fi, kòmsi depi yo jwenn yon moun ke yo renmen, kisa m te ka di sa? Epi tou. Ou pa ka di mwen menm non, paske fèk fèt. Menm ke m wè w, menm ke m fèk wè w, sa pwovoke kòmsi, kè m te ka di sa, se pa Bondye t voye m pou ou. Yeah! Bon, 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 sa m ka di nou menm, anfèt, bon, nou ka pale plis paske mwen jan Priscilla, m pa wè m a frè m nan, m pa ta renmen l ale kite m. Fòk nou ta pran nimewo, nou ta pale plis paske fòk nou wè pou nou ka gen de dyalòg avan. Ou konnen kòman bagay yo fèt paske ou pa ka annik yon moun ou pran tan sou li konsa. Bon, mwen m pa kwè paske mwen menm m pa kwè nan lanmou konsa paske kè m te brize yon fwa, m pa ta renmen l brize yon dezyèm fwa. Ben non, ou mèt fè m konfyans. M pa gen konfyans non. M renmen w. Non. Ya. Ou pa ka. Non, nou pa ka fè l konsa. Fò n, fò n, fò n, fò n fè bagay. Se pa nan pyèj. Non, men, ki renmen. Franchman. Non, men, ou fèk konnen m, ou fèk, ou poko menm konnen si m sa m ye, si m se yon bon moun, si m pa yon move moun. Non, ba, fò n fè bagay yo avèk prensip. Non, kòmsi e pa kòmsi e premye fwa ou wè yon fi parèt sou yon gason ki li di l renmen l. Men non, m pa di sa pou sa, ou pa bezwen fache, ban m di w, ou pa bezwen fache. Men sa n ap fè, ann pataje nimewo nou ansanm pito, epi nen ap konn lòt, epi n ap konnen kisa pou n fè, oke? Mete nimewo m mwen, cheri. Oke. Apre sa, epi n ap ka, nen ap ka konn lòt, epi n ap wè, epi n ap ka jere sa, wè sa m di w non? Ou konprann? So, pa presipite, paske m pa vle, paske ou pa ko konnen m, ou pa konn si m gen defo, si m bagay, paske nèg Okap mwen ye, m renmen bat fanm. E pa vre. E blag m ap fè. E pa vre. Nèg Okap pa konsa. Nèg Okap e nou k pi jènjan. Ou konn non deja, Mich? Mich, e non pa m se John Kerry. Ok. Anchante. So, n ap wè, n ap pale pou nou ka wè. Ok. Sanble ok. Pa gen pwoblèm pou sa. Dakò. Ok. Yo, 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 yo. M pa konprann non menn. Tifi a fèk wè m menn li rete ap di l renmen m sou wè jan l ap dedouble kòm si on moun m pa konprann non menn. Èske w konnen l? Non menn m pa rekonèt li non wòdè premye fwa m wè tifi a menn. Kisa w di l? M di l an nou pa ka fè bagay yo konsa la yo. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Paske menn m pa rekonèt ti dam nan si l bon si l pa bon men. Poutèt ou pa rekonèt li a, poutèt ou pa rekonèt li a ki fè w pa fè anyen. Non! M pran m jis pran nimewo l. Ou pran nimewo l? Enhen. Yo ou pa tou pran chans ou menm. Ey pitit, ey ou menm, e pa w mete m anndan lòj la ou fin wè kè ou la ou pa janm vin jwenn mwen? Kote sa ou menm? Ey janm wè nèg sa m genlè m wè l tou kanpe sou stil bagay oh. Pa okipe l, pa okipe l pitit, mete may mwen di w pou pran nèg la paske m pap dakò Jina rantre anba nèg sa. M pa renmen jan l gade m nan, jan l pale avè m oh. Pa okipe w pitit. Kòmanse wè wè lòt semèn nan, lè nou m bezwen fè w rankontre avè l, li pa pran nimewo telefòn ou? Wi, m ba li. M pap fè erè sa, ou konn sa m pap fè erè sa. M pap fè erè sa cheri. Mwen menm m pa renmen, m pa renmen jan bagay, oh wi l ap rakonte m yon pakèt bagay. Ya pitit, pa okipe w poze w, kite m ba w zen an. Ou bliye zen an? M pap gentan non paske m gon bagay m pral tcheke. M pral tcheke m pap gentan. Pitit fò m ba w zen an. Fò m ba w zen an pitit. Enben ok pale nou pa fin tèlman bagay nou menm di konsa nèg la annik parèt. Ou gentan pa kontan lage ou jan w renmen zen ou gentan pa bezwen zen an. Non men aah! Banm zen an banm zen an banm zen an banm zen an banm zen an. Ou wè ti nèg ki avèk Kerry an? Èske w wè l? M wè l. M pral ba w sa k rive m talè a. Etan m te di w m pral kay Jina. Etan m nan wout mwen pral kay Jina, mwen rankontre Jina. M mande Jina kote l prale. Jina di m se kot Kerry l prale. M tou di l e lakay li m ta prale. Ok. M tou tounen avè l. Lè m rive, m wè Kerry kanpe ak yon moun, men sa pa regade m paske se a Jina m ye, m ap tann Jina fin pale epi mwen menm pou m pran Jina pou m ale. Nèg vin kote m. Oh oh. Sa l vin fè kote w la? Yon sèl pale a, nèg la gentan renmen m. Oh oh. Sa nou Non pitit, sa son konplo l ye. Anben, ou gen dwa wè se Jina avèk nèg li a ki. Ya! Ki fè aksyon an. Pa okipe w pitit, tout bagay ap regle. Men m di w konsa w wè nèg sa, l ap pran pòz ti kapris li a, mwen menm fò m genyen l. Tout bagay ap nan de pla men pitit. Epi met may, met may pou tifi a ka renmen avèk nèg la menm, paske mwen m p ap pèdi l, m p ap pèdi l pou whatever moun nan l te a mwen menm. M ap achte bagay sa yo la pitit, m pa wè youn mwen menm. Jodi a la pa, bagay yo pa tèlman bèl. An tou ale, an tou ale. Dakò, mwen menm m di w konsa met may, paske mwen menm m p ap pèdi nèg la.